Oh Bondye, gad Latibonit kounya wi Bondye. Yon Latibonit mezanmi ki konn ap fè manje isi, manje lòbòy. Kote moun Latibonit te konn ap manje wi. Lè m di w moun Latibonit te konn ap manje, yo te konn ap manje wi. Tout jounen moun Latibonit ap manje wi. Moun Latibonit tèlman te gen manje, moun Latibonit konn envite moun vin manje wi. Latibonit ap voye manje nan tout kat kwen peyi a wi. Men kounya gad eta Latibonit mesye wo. Lontan moun nan manje fèt lakay li nan Latibonit, li pran manje ap flannen nan lari, ap envite moun vin pran 2 kiyè, vin pran 3 kiyè manje wi. Men kounya moun Latibonit lè yo gon ti manje se kache yo kache anba kabann wi pou y ap manje Bondye. Tèlman Latibonit kounya vin pa ka manje, moun yo vin pa ka goute anyen. Mezanmi lontan nan Latibonit, manje konn ap fèt nenpòt 5, 6 jou nan yon semèn wi. E ou mèt tande ap sote yon jou, jou dimanch la pa gen dwa sote non pou pa pase kote nan lakou pou pa wè lafimen ap moute non. Moun nan mèt al legliz se pou l met pwal sou dife se lè l sot legliz pou l vin kontinye manje l wi. Men kounye a la non jou dimanch, si w wè yon lafimen nan lakou yon moun avan w di se manje parèt tèt ou, anpil fwa se fatra k ap boule wi. Hee gad Latibonit kounye a mezanmi gouvènman yo fè nou anvi manje. Nou pa ka jwenn manje non. Latibonit kounye a pa ka gen dlo pou latè travay. Nan lè nou n ap travay nou bezwen dlo, nou pa ka jwenn dlo dèfwa se a bokit n ap bote dlo wi. Epi lè nou vin pa bezwen dlo a se lè sa yo ba nou dlo yo kraze jaden nou wi. Haa nou Latibonit nou mele. Antouka, mezanmi konnen se Latibonit ki tout peyi a. Se Latibonit ki bay peyi a manje. Se pa chita ap achte diri nan lòt peyi pou n ap imilye manje nou non. Haa sèlman pran men nou. Rekonèt Latibonit sa l reprezante pou peyi a wi. Fè Latibonit retounen jan l te ye a souple. Pou moun Latibonit kounye a pou se anvi pou y ap anvi manje. Moun Latibonit te konn manje wi. Haa m di nou sa sèlman. Latibonit nou wè kounye a nou fè anvi manje a, fè ap chache manje l pa ka jwenn manje a. Moun Latibonit te konn manje. Se nou k mete l nan eta nou ye, li ye kounye a. Sèlman pran men nou ak Latibonit wi. Jou Latibonit kanpe ayayay, tèt chaje wi. Humm se te zanmi w Negrion always.